Ok? A 90 pousan, Shabba pa nan djakout ankò. E mwen k di l. E nan ti pale m te genyen avèk youn nan gwo mesye nan mizik ayisyèn nan. 90 pousan, Shabba ta sipoze fè yon djaz. Ok? Shabba, Steeve Khé, T Reji. Epi ta sipoze gen ansyen gongis Enposib la, Fat la, nan djaz sa. Ok? Youn nan nèg ki pral jere djaz sa, li rele Junior Moschino, Montréal. E mwen k di l. Si m manti n a demanti m. E djaz la ta sipoze fè kanaval. E gen pale k pral fèt ansanm avèk ekip T-Vice la pou polemik lan kontinye avèk djaz Shabba epi T-Vice. Men kounye a la èske T-Vice ap toujou fè polemik ak Djakout Number One? M pa konnen. Oubyen èske djaz Shabba pral choute sou Djakout, èske Djakout pral choute sou djaz Shabba? M pa konnen. Men a 90 pousan, Shabba ap fè yon djaz avèk Ti Regi, Steeve Khé. Ok, m ba nou 4 mizisyen. Avèk ansyen gongis Enposib la. Epi nou ta sipoze gen Junior Moschino. Youn nan moun ki ta sipoze nan tèt djaz la. Ok, bon mwen menm se pa sa m te vle. Paske Shabba fè prè de 21 an nan Djakout. E misye konn dè wo dè ba avèk djaz la. Se youn nan nèg ki ede djaz la anpil nan pwodiksyon, tout kote nèt nan tout bagay. Menm nan lajan tou. E mwen k di l. Misye ede djaz la. Ok, Shabba se yon nèg ki sansib pou nèg yo anpil. Wi, nou toujou ap di misye emosyonèl. Menm jan Pouchon, wo, tout nèg yo emosyonèl, man. Ok, men misye pa move nèg ase. Mwen m te vle pou nèg yo jere sa a ti pwoblèm, men yo eseye l yon premye fwa, yon dezyèm fwa, yon twazyèm fwa. Yo eseye jere l, sanksyon pran, nèg yo tounen patnè pi rèd. Bon, e aprè yon ti tan, deblozay repete. Sa ka rive. Nou te ka nan menm ekip, nan menm team, epi vin rive yon lè nou pa ka kontinye. Si l pa ka kontinye, pa fòse l. Ka gen lanmò ladan. Dayè, dèfwa, youn konn rale zam sou lòt. Konn gen goumen nan repetisyon tout kote. Jodi a la, si Shabba vle fè yon lòt bagay, ke misye ale. Ann swete misye bòn chans. E jodi a la, nou pa ka bay tèt nou manti nan pwodiksyon Shabba. Ok? Misye se yon nèg ki ekri byen, misye konpoze, misye jwe, bon, misye kapab. E nou gen Ti Reji a misye. Bon, Steeve ankò se yon lòt kou. Sa vle di, si n ap pale de pwodiksyon, nèg yo kapab. Kounye a la, gon lòt bagay yo rele jesyon. Pou jere djaz la. Nou konnen Shabba yon ti jan anlè anlè, sa vle di fò w tenporize w. Lè w pral jere 8, 9, 10 moun ki gen karaktè diferan, hey, fò w gon jan pou w fè l. Epi se plis djaz l ap ye pou nou, m ap gen plis mizik pou m jwe, m ap gen plis bagay pou m pale. Ok, mwen m pa t vle sa. N ap wè sou tout fowòm m te toujou vle pou nèg yo jwenn yon antant. Men yo eseye yon premye fwa. Sa pa mache. Yo eseye, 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 se pa jodi a. E lè w pran Pouchon a Shabba, se pa nan djakout. Nèg sa yo rekonèt, nèg yo leve mòn Lazan ansanm. Ok, e se Pouchon ki vin a Shabba nan djakout. Sa vle di, se nèg sa yo konnen avan. Men si jodi a la, nèg yo pa ka kontinye ansanm nan biznis, vin jwenn avèk Roro tou, ke chak nèg yo fè wout pa yo. Ke nèg yo kenbe djakout number one epi Shabba fè afè pa l. Men, Shabba se youn nan mèt djaz. Èske misye ap leve kite djaz la konsa pou nèg yo? Oubyen si l pa nan djakout ankò, èske yo p ap peye l chak lè djaz la jwe? Paske se youn nan mèt djaz, djakout gen 6 mèt. Antouka, n ap swiv, men m ap redi l ankò, a 90 pousan Shabba ta sipoze fè yon djaz avèk Ti Reji, Steeve Khé, ansyen gongis Enposib la, epi ta sipoze gen Junior Moschino nan tèt djaz sa. N ap kontinye. E m pral jwe yon gwo bout konpa. Konpa.